Mesdames, mademoiselles et messieurs, bonjour, bienvenue à mon canal de YouTube. Amos El Conquistador. E maten an, avan mwen leve pou m ale travay, e 2 zè avan, e m pa t santi mwen gen somèy ankò. E kòm m te gen yon devwa pou m te finalize, m te pwofite okazyon an, m te lave zye mwen. Olye m t ap kite 2 zèdtan sa pèdi, m t al fè, m t al eseye redije devwa la. M t ap eseye ekri kèlke paj ki t ap vrèman itil. Sa fè m referans ke kòman tan an li itil, kòman tan li enpòtan. Sa fè m referans tou, lòske m ap dòmi e mwen reveye e mwen pa gen somèy, e li nesesè pou m leve m, pou m chèche yon bagay mwen fè, de tout fason. Paske tan an se yon bagay ki vrèman presye. Se sa, m garanti e pandan m ap rezoud devwa lan, m jwenn de nouvo bagay ke m konnen, m pa t konnen deja. Non sèlman m jwenn tan pou m kapab entwodui devwa sa osi vit nan kote ke m dwe ale a, epi tan an tou mwen eseye jere tan an. Se ki fèt menm nan travay mwen, m ap travay, depi m jwenn yon ti tan lib, m eseye chèche yon bagay mwen fè. Chèche yon nouvo bagay ke m konnen. Ya, e pou rezon sa, e tan an se yon bagay ki presye, e depi w mal jere l, posibilite. Paske tan sa m te pran, m te fè devwa a, si m pa t pwofite tan sa, m pa t ap janm ka benefisye tan. E bèl paj sa yo m t ap ekri a, m t ap gen chans pou m ta kapab redije yon devwa pou m te kapab anvwaye e nan santral etid mwen. Sa vle di mwen kòman tan presye, sa vle di mwen chak minit nan lavi mwen l koute anpil. Ou wè pandan m ap fè videyo sa, sa se pandan m ap travay, m jwenn ti tan sa, m jwenn ti opòtinite sa, m fè videyo, m kab enspire zanmi yo, pou kab montre yo lenpòtans di tan, ok, posibilite chak minit, chak segond konte nan vi a. Ke privilèj ke w kapab jwenn lòske w jwenn yon minit, 2 minit, e inè, e de jou, e de mwa, ou pou nan pa de zane pou w kapab viv. Sa a se yon opòtinite a chak kò fizik, a chak èt imen ki gen posibilite pou kontinye viv sou sifas tè a, pou kapab anbeli lanati. E bagay sa yo mande anpil refleksyon kèk fwa. Ki enpòtans tan genyen? Tan an se yon kòmandman li ye. Depi w mal jere tan an, gen posibilite e w ap mal jere vi w tou. Li enpòtan pou w kapab jere tan an, li enpòtan pou w kapab konn sa ki sa ou dwe fè ak tan w. Se pa mal gaspiye tan w non. Kisa ou fè ak tan w? Ok? Tan w, èske w fè l pou fè lèkti oubyen pou fè vye bagay? Èske w pran tan w pou fè dè imajinasyon ki kapab itil limanite, la sosyete, otreman di votre famille? Èske w jere tan w vrèman avèk e le bon sans pou konn kisa ou dwe fè? Posibilite, mwen konnen ke si chak moun jere tan yo ke yo dwe fèt la, yo preokipe, santre vi yo otou de yo menm, pou yo kapab fè bon bagay pou lavi yo, e yo p ap gon vyeyès ki malerez. Se pou rezon sa, tan w se pa pou pale tenten, tan w se pa pran l pou pale moun mal, men tan w se pou kapab regle kèk bagay pou lavi w ki kapab ede w e fikse bi reyalis, otreman di but de valè, yo sa k di goals, e pou kapab konnen kisa bon pou lavi w pou fè. Pa konsantre vi w sou lavi moun, e pale de moun, etc. Men, si otou de ou bay enpòtans avèk tan ke ou resevwa, tan ou administre tan ou byen, gen posibilite ou ka fè bèl bagay nan vi a. Non sèlman ou kapab gen yon vyeyès ki erez, paske ou pa gen yon vyeyès ki baze sou ipokrizi, e ou gen yon vyeyès ki baze otou de ou menm, ki baze sou but, ki baze sou objektif, ki baze sou plan. Lè konsa ke w ap di m pa regrèt. Aprè w fin gad kèlke zane an aryè, w ap di, j'ai beaucoup travaillé. mes résultats me sont satisfaisants. Je suis complètement satisfait de ma vie, de mes expériences. M envite w kapab abone avèk chanèl la si ou renmen videyo a. Ou kapab pataje ak kèlke zanmi, ou kapab ban m yon like, ou kapab ban m yon subscribe. Selon volonte w, li pa obligasyon. E si toutfwa ou pa ban m like tou, cela me sera égal. Paske w ap fè m yon favè anyway, byen ke ou p ap peye pou sa, men li pa obligasyon. Ban m yon like si w renmen videyo m yo. Voye fè zanmi w abone ak kanal mwen an pou n kapab avanse de lavan. Mèsi bokou e mèsi pou patisipasyon w. Mèsi pou ankourajman w. Bòn jounen.